pa konsène Moïse Jean Charles sèlman. M pale avèk 23 lidè politik maten an. Nou te fè demach pou n pale avèk Jean Bertrand Aristide, li pa mache. Men, tout lidè ou konnen ki sou teren an, m pale avèk tout anvan m vin pale la. Menm sa m di la, m pral repete l tou pli ta. Kisa k pase? Se kondisyon ki pa reyini ki fè nou tout nou pa la. Men m konsète e nou antann nou sou fason pou n jete gouvènman sa a. Rezolisyon nou pran, nou p ap kanpe mobilizasyon yo. Mobilizasyon yo pral kontinye, men yo prale sou yon lòt fòm. Non sèlman tout biwo leta yo n ap fèmen yo, n ap kontinye monte devan primati wi, men nou pral fè wout bò ayewopò a nan moman sa yo tande, bò ayewopò a nou pral fè wout sa, pase m wè la gon pwen sansib, se la nou pral fè kounye a bò ayewopò a. Nan tèt pa yo. Yo panse nou ta pral monte desann, monte desann, oubyen nou ta pral kanpe mouvman. Non! Pèp ayisyen, m pa vle pale vyolans, se pa mwen ki vle. Men jounalis yo, se dènye espwa pèp ayisyen genyen la jodi a. Ou wè sa k pase jounalis yo? N ap swiv, moun k ap swiv nou yo, atravè rezo sosyo yo, atravè medya ki la yo. Si Ariel Henry pa ale, ou konn sa Lèzetazini ap fè? Ou konn sa gwo peyi yo ap fè? Y ap mete nou deyò. E y ap ranplase nou pa lòt pèp pou yo vin eksplwate min ke yo genyen, ke nou genyen nan peyi an. Pèp ayisyen, nan kafou nou ye la jodi an, m vin repete tout pèp la, atravè tout peyi an, mobilizasyon yo p ap kanpe. E mande peyi an mete plis piman nan mobilizasyon k ap fèt yo. Pa sèlman monte devan primati jodi an, al devan kay chak minis ki nan gouvènman an. Al devan kay chak anbasadè ki rete anndan peyi an. Sitou anbasadè Kanada a avèk chaje dafè Etazini an. Jounalis yo, nou tande kòman yon nèg fè sòti nan yon peyi, konvansyon de Vyèn yo egziste, pou l sòti kote l sòti, li tounen yon lidè politik, li nan tout medya, se li k ap envite lidè politik vin chita. M vle pale de chaje dafè ameriken an. Li tounen yon lidè politik. M ap mande peyi an, ini vwa nou pou n deklare mesye sa a persona non grata. Paske li fout anmède nou twòp. Pèp ayisyen, nou wè mal nou, se Lèzetazini ki mete nou nan mal sa a. Fò n pase pran Ariel e n pral kòmanse mete mobilizasyon pou n mande Etazini mete l deyò anndan peyi Dayiti paske se twòp. Pèp ayisyen.